M rele atis Chifonnen. Oh! Pwofèt Bèje wi t rele m la. Alo, Pwofèt Bèje! Enhen, Chifonnen, Chifonnen. Bonswa atis Chifonnen, sa k ap fèt? E Pwofèt Bèje? Wi, Pwofèt Bèje. Mwen konnen, mwen konnen, mwen konnen. Èske ou wè kote ou ye aletranje a, èske ou wè kijan bagay yo ye Ayiti? A men m ap di w sa, pèp la lage dèyè Jovenel Moïse pou bay koudeta. Oh! E mwen menm mwen di yo sa, vle pa vle Jovenel Moïse ap fè 5 an l pap pran koudeta, pèp la se kraze brize, dechoukay, vòlè yo bezwen fè, paske se Jezi Kris ki mete prezidan Jovenel Moïse sou pouvwa. An! Nou, Ayisyen tounen nan bagay voye ale sa ankò? Oh, pou dat peyi sa ap voye prezidan ale, anyen pa janm regle, tranzisyon, non, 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 sa a pa bon, m pa dakò, m pa dakò, non, m pa dakò. Ou sonje yo, nou voye Jean Claude ale, anyen pa mache, nou voye Aristide ale, anyen pa mache pi rèd, kounye a yo bezwen voye Jovenel ale. Atis, atis chifonnen, se mwen ki yon pwofèt, se ou ki yon atis ki pou pale, ki pou moutre pèp la kijan bagay yo ye, paske gen anpil moun ki pran tèt pèp la pou fè yo menm bat tèt yo. Lè pèp la fè sa, se kale y ap kale pwòp tèt yo, paske se Jezi Kris ki mete prezidan Jovenel Moïse sou pouvwa. Non, m pa kwè se sèl Jovenel sèlman ki se pwoblèm peyi a. Pwoblèm nan, se nan tout grenn Ayisyen li ye, se on chanjman, on konsyans, on konsyans pou nou pran, on konsyans moral pou nou pran. Ya. Non, non, non. Kèlkeswa lòt moun k ap di prezidan prale, pwofèt Bèje di se pa vre. Paske Dye itilize m, Dye pale avè m, li di prezidan Jovenel ap Moïse la fè 5 an. Pèp la ap boule kawotyou, pèp la ap kraze brize, pèp la ap bagay. So, m konnen ke gen grangou. Men se pwòp nou menm ki mete nan grangou. Se nou mete tèt ansanm. Pa okipe okenn grannèg k ap vin fè nou fè tenten, fè makak. Voye ale a pa bon. Atis Chifonnen, m konnen ke w se yon atis. Tout peyi a konnen kote w ye an, mwen panse ke atis la ou gen yon mo pou di. Paske mwen menm antanke pwofèt, mwen oblije ap rele tout atis, m ap rele tout pwofèt, tout lòt moun, pou m di yo konsa, an nou kalkile byen, an nou met tèt nou ansanm, paske chak fwa nou lòk peyi a, se elèv lekòl yo nou lòk. Chak fwa nou lòk peyi a, se mizè nou mete plis nan men ti machann yo. Chak lè nou lòk peyi a, se pwòp tèt pa nou nou lòk, nou deja nan pwoblèm. E lòt ki gen kòb y ap manje, y ap gaspiye a, yo vin pran tèt pèp la, pou yo mete pèp la devan, pou yo fè pèp la fè yon pil makak, yon pil grimas. Ok, pou mwen menm m wè palmantè yo plis pwoblèm nan. Non, pèp la yo menm, se kèk ti klan wi ki mete pèp la devan pou fè manifestasyon, pou rele aba, pou fè dechoukay. Ou konnen tou, gen moun ki pral pwofite regle afè pèsonèl yo tou nan bagay voye ale sa tou. Gen moun ki pral pwofite regle bagay pèsonèl yo. Menm yo menm k ap mande pou Jovenel ale ankò, menm yo menm lè Jovenel fin ale, yo pral goumen pou yo mete yon prezidan pwovizwa. Yo pral goumen pou yo mete yon prezidan pwovizwa. Yo pral goumen! Yo pral goumen pou yo mete yon prezidan pwovizwa. Paske se pa anyen serye yo genyen, yo genyen. Mwen Pwofèt Bèje m fon chante, Vle pa vle, Jovenel Moïse 5 ans, vle pa vle, Jovenel Moïse 5 ans, vle pa vle, Jovenel Moïse 5 ans. Pwofèt Bèje di, Jovenel Moïse 5 ans, Jovenel Moïse 5 ans, vle pa vle, Jovenel Moïse 5 ans. Pèp la ap di aba Jovenel, Jovenel Moïse ap fè 5 ans, e Michel Martelly ap 2022, m bay nèg ki ka bat Michel Martelly a la. Paske banyè PHTK la son grande puissance li ye. E m ap di pèp la konsa, sispann kraze, sispann fè makak, paske prezidan Jovenel Moïse ap fè 5 ans. M tande yo di, yo ap la jiskaske Jovenel prale. Ki kote l prale? Li prale apre 5 ans manda l la l prale. Tout peyi nan mond lan la. Se pa nou menm non ki ta vle pati, kite peyi a. Men, yo mete nou deyò, pwofesyonèlman yo mete nou deyò. Paske depi nou fèt prèske se yon sèl pwoblèm, dechoukay, voye moun, voye prezidan ale, voye sesi, voye sela. Atis chifonnen, m santi ke sa ba w pwoblèm paske jan w wè pèp la ap boule kawotchou, ap kraze brize. Men m ap di w pran kouraj, paske prezidan Jovenel Moïse ap fè 5 an won, san wete, san retire. E mwen pwofèt Bèje Modèn ki di sa. Jovenel Moïse ap fè 5 an, e pèp la li menm, se nan, se pwòp tèt li l ap kale ankò, se pwòp tèt li l ap mete chatiman, paske tout sa ap fè a la, se lave men siye atè, paske prezidan Jovenel Moïse, li sou pouvwa, li sou pouvwa nèt, jiskaske manda l la fini. E m ap di w sa, atis chifonnen, pale, paske prezidan Jovenel Moïse p ap fè on pa, tout fwa 5 an l la pa fèt. Ki pwofèt Bèje Modèn. Ke Bondye beni w. Ok pwofèt, pa gen pwoblèm. N ap ret an kontak. N ap rete an kontak. Ok, Pwofèt Bèje. Yeah. Non, non, wi, se klè. Prezidan Jovenel Moïse ap fè 5 an, e Pwofèt Bèje Modèn ki enspire pa Lesentespri ki di w sa, Prezidan Jovenel Moïse ap fè 5 an, san wete, san retire. Ke Bondye beni w, frè m. Ok, pa gen pwoblèm.